Hello, hello, bonjou, bonswa, sa depann de lè n ap gade videyo sa. Byenvni sou chanèl sa ki se Saint Louis Jimmy Tube. Se yon plezi pou mwen pou m antre lakay nou pou m pote videyo k ap bon pou nou. E mwen salye chak grenn moun ki toujou fè, ki toujou sipòte mwen, ki toujou gade videyo m yo, ki toujou pataje ak yon zanmi oubyen yon fanmi. E mwen remèsye sa anpil, mwen felisite chak grenn moun ki toujou fè sa. E gen de moun ki tou kite yon kòmantè ki pou di m sa ke yo panse de videyo ke m lage yo. Mwen di nou mèsi. E m ap mande ou menm ki poko fè sa, ou kapab fè sa pou nou. E Bondye kapab beni w, ok. E jodi a, videyo ke nou pote pou nou sou chanèl la, se yon videyo ki nou pral pale nou de ou menm jèn gason ki pa gen andirans, ok. Ki pa ka satisfè madanm ou, ou dimwens mennaj ou. Ok. E gen gason ki konn pa ka gen bann andirans pou fè bagay ansanm avèk mennaj ou dimwens madanm li. Ok, kote mennaj li oubyen madanm li nan lè ye a nan relasyon seksyèl ansanm avèk li. Ok. Yo pa menm ka fè 2 minit. Ok, yo pa ka bay madanm yo plezi oubyen mennaj yo plezi. E gen fanm ki pa gen pasyans, ok, ki pa gen pasyans, ki pa gen pasyans, eskize m. Ok, yo toujou ap minimize gason. Ok, ou menm kisa ou dwe fè antanke gason? E kèk bagay ke mwen menm m ap di nou ki konn koz sa defwa. Ok, sa konn rive, se yon bagay ki ereditè. Pafwa tou, gason konn itilize twòp bagay ki fòtifyan, pa egzanp, gen bagay pwodui chimik, ok. Epi gen gason konn itilize sa yo rele sòs pwa, ok. E yon bagay ki rele bandil wòch tou, stud, epi sa yo konn lakoz sa, ok. E defwa tou, lè moun nan ap antre nan yon laj ki avanse tou, sa konn lakoz sa, ok. Gen sa yo rele twòp mastibasyon tou, sa yo rele laponyèt la, nan bon kreyòl la. Pwoblèm enfeksyon, ok. E yon maladi ou soufri ka koz sa, ok. Oubyen efè segondè nan medikaman ke ou kapab alèji tou, ki dwa konn koz sa nan ou, ok. Gen anpil tou ki konn lakoz sa tou, ok. Gen defwa ou konn gen strès, defwa tou konn mal manje epi fatig, etsetera. Ok. Kisa nan premye bagay n ap ofri ou fè? Ou ka itilize grenadya pou fè ji. Ji grenadya kòman w ap fè li? Ok. Ji grenadya kòman w ap fè l? E ou pa mete dlo, ok, ou pa mete dlo, w ap sèlman mete ti glas avèk ti sik, epi lè sa li l ap vin natirèl, l ap vin pi natirèl, ok. W ap fè sa 3 fwa nan semèn yo, ok. Ou ka fè sa pandan 2 mwa, aprè w ap wè yon diferans, ok. W ap wè yon diferans. Atansyon, pa fè sa chak jou, paske grenadya gen yon sibstans ladan l ki ka deranje nou. Pou moun ki renmen gen tèt fè mal, yo sitou ki gen anemi, ok. Li p ap fè nou byen, ok. Li p ap fè nou byen. N ap ka itilize l 3 fwa nan semèn nan, ok. 3 fwa nan semèn nan, n ap konsome pandan 2 mwa, epi n ap wè ki diferans ki genyen, ok. Achte siwo myèl, bon jan siwo myèl òganik lan. W ap pran zanmann, ok, w ap kale zanmann nan, pran po yo, oswa chè a, w ap mete l nan yon ti boutèy oswa ti po ki ka fèmen, ok, ki ka byen fèmen pou ka pwoteje li, ka konsève l byen. W ap mete siwo, w ap mete siwo ansanm avè l. Achte yon ti alkòl e kleren, kleren blan, ok, bon jan kleren Sen Michèl nou konn nou genyen yo, ok, bwa kochon, mete yo nan boutèy la ansanm, kite yo tranpe, ok. W ap kite yo tranpe, w ap fèmen boutèy la ou dimwens po a pandan youn oswa 2 semèn, ok. Pandan yon semèn oubyen, pandan yon semèn oubyen 2 semèn, ok. Aprè sa, w ap bwè l, ok, yon semèn, ok. N ap bwè l pandan yon semèn chak mwa. Nan yon mwa, n ap bwè l yon semèn, ok. Epi, fè trè atansyon, ok. Si w pa bwè alkòl, itilize premye pratik la pito. Sa nou te premye ba ou a, ki se grenadya, ok. Men pou moun ki bwè alkòl, yo ka itilize metòd, se dezyèm metòd ke mwen bay la. Siwo myèl la avèk zanmann nan, pou mete kleren tou sa ladan, ok. N ap itilize l. E fè te jenjanm byen pike pou w bwè, epi manje byen, bwè ji ki trè fòtifyan. Ok, bwè ji ki trè fòtifyan. Alò, se sa e ke mwen te vle pataje ansanm avèk nou. Sa vle di, ou menm e ki bwè, ki renmen bwè alkòl, w ap sèlman itilize dezyèm metòd la, men ou menm ki pa bwè alkòl, w ap itilize premye metòd la, ok, ki se grenadya. Jan ke m te di nou, grenadya, nou p ap mete dlo ladan l. N ap senpman fin bat li. M pa konn si se nan kòman n ap prepare li, ok. Se jan n ap pase, n ap pase l, n ap bat li avèk ti sik, n ap pran ji a, epi n ap kraze ti glas mete ladan l, n ap bwè. N ap itilize sa 3 fwa nan yon semèn, ok. N ap fè resèt sa pandan 2 mwa, konprann? Pandan 2 mwa, epi n ap wè ki diferans ke l ap gen. Ou menm ki bwè, ki ka bwè, ki bwè alkòl, ou ka itilize dezyèm metòd la, ok. Ou ka itilize dezyèm metòd la ki se siwo myèl, ok, avèk zanmann nan, jan ke m te montre w prepare l la, ok, m te di w li deja. N ap vrèman prepare li, epi n ap jwenn yon soulajman ansanm avèk li, ok. N ap jwenn yon soulajman. Lè sa ou menm ki gen pwoblèm andirans, ki pa ka satisfè madanm ou, w ap ka satisfè madanm ou kounya. Madanm ou ap ka jwenn plezi nan ou, e l p ap janm pale w mal ankò, l p ap janm joure w ankò. M panse l ap vrèman itil nou, ok. Ebyen, se te videyo sa ke m te pote pou nou. Pa bliye, n ap travay pou nou pote yon lòt videyo pou nou. Ok, se te zanmi nou, Saint Louis Jimmy Tube, ki te pote videyo sa pou nou. Ou menm, nan mòd ou kapab fè sa pou nou. Pataje l avèk yon zanmi w ki nan menm sitiyasyon an. Pataje l avè l. E ou menm tou k ap gade videyo sa, ki kèlkeswa se fi w ye, ou ka fè l bay mari w, ou ka konpoze yonn nan remèd sa yo bay mari w, pou mari w ka satisfè w, ok. N ap tounen pou yon lòt pwochèn videyo. Babay, a la pwochèn.